Danger k manyen kèk atis nan HMI la e ki fè kòmsi yo pa t konn prezidan Jovenel. E Jimmy Danger di gen de verite l konnen de yon seri de nèg, prezidan Jovenel ap peye kay pou yo, gen nèg se machin se Jovenel k achte pou yo nan HMI la. Youn nan nèg sa yo pa menm ekri yon ti bagay, yo pa vle moun konnen. Yo pa vle moun konnen. Sinon nèg k ap vini an, y ap tann pou y al chante pou li tou. Yo pa vle moun konnen. Jimmy Danger pran angajman l. Epi moun k ap anmède manman Jimmy Danger yo, e fè respè nou. Yon jounalis, yon atis, yon moun k ap fè moun ri, yon moun ki gen sans d'humour, yon imoris nan tankou nan tranp mwen, anpil lòt. Donk, menm de lòt yo, tankou BET avèk lòt moun fou a, sa pa gen dan menm, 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 kòman l rele a. Donk, dèfwa yo kreye de bagay, yo ede sosyete a nan yon sans ou nan yon lòt. Men sa pa yon rezon pou al anmède manman moun nan, al anmède papa moun nan. M tande ke yo t al kay manman Jimmy Danger nan Petyonvil. Mesye, fè respè nou, fè respè nou. Nèg la ap fè yon travay d'humour nan yon sosyete, e pa yon rezon pou nou al anmède manman nou, se bay manman l, se bay lachte e ke n fè la. E Jimmy Danger nan emisyon l fè avan yè ke m t ap swiv, ki rann omaj avè m pèsonèlman, e pa paske l fè sa k fè m ap fè sa pou li, e pa yon retou m ap ba li, men donk li fè yon bagay ki vrè nan sa l di a. Li di ke lè nou aji konsa, n aji an makak, nou aji an skòpyon k ap pike pwòp tèt nou. Li lè pou n aprann moun, pou n zanmi yon moun ni nan vivan l ni nan lanmò l. E sa fè m ap pran tout flèch sa yo sou Facebook la. Paske mwen menm m pa janm lage moun nan wout. Donk bravo Jimmy Danger. E pandan se tan, nou menm Ayisyen, w ap gade yon ti vagabon mèt la, yon ti vagabon sal konsa. Donk li pa rive polisye poutèt li vòlò yon telefòn. M pa konn kote l pase, kòm se yon peyi woy woy, li jwenn entènèt, li bagay, li kreye yon radyo, ou wè moun anraje menm ap swiv li. Nèg sa a ap krache ankò sou lanmò kad, lanmò prezidan an mèt la. Se yon bagay tèrib wi man. Se yon bagay tèrib. M ap tann, yo voye bagay la fè m tande. Se tèrib. An nou rive nan yon kafou konsa mesye. E pandan nou nan kafou sa a, m ta renmen ke nou jete yon ti koudèy. Wi, jete yon ti koudèy. Ki ti koudèy m ap mennen nou jete, Guerrier? Nou gentan ouvri jounal lan. Se nan Kot Divwa. Sénégal, Sénégal. Sénégal, Sénégal. Ou prè pou Sénégal la? Ou gentan prè? Ou gentan prè pou Sénégal? Sénégal, yo sòti pa milye, Senegalè yo, pou yo manifeste fristrasyon, endiyasyon, remò yo devan asasina prezidan Jovenel Moïse dans la nuit du 6 au 7 juillet 2021. Yo di ke asasinen prezidan ayisyen an pou sa Ayiti reprezante nan listwa lòt pèp, nan ede yo pran endepandans yo, s on asasina kont la race noire, san distenksyon. Se sa yo di yè. Yo di yo revòlte, yo pa ka konprann sa k pase a. Yo di je fon kriye davans, nen pran kou je kouri dlo. Nan omaj pèp senegalè a t ap rann avèk Ayiti, la famille Moïse an patikilye, enben yo fè konnen ke si nou fè silans sou asasina Jovenel Moïse la, pèp nwa dan lemond ret tann tou pa nou. Y ap mache fè menm sa yo fè Jovenel Moïse la. Pa gen pèp, pa gen prezidan nwa ki egzan de asasina Jovenel Moïse la. Pandan ke nou menm, nou menm, bann sanwont, san nen, san karaktè, san nostalji de la jèn, nou pran kadav sa a pou n ap triyonfe. Ann wè sa k te genyen nan lakou Senegal avanyè. N ap mande avèk zanmi nou Mizuel Timothée fè moun yo wè l sou ekran, lage pou yo PRR. Vous savez, mon pays, le Sénégal, a accueilli le peuple d'Haïti au tremblement de terre. Nous sommes le même peuple, nous sommes tous des Noirs et nous sommes fiers d'être ce que nous sommes. Mes chers frères, peuple d'Haïti, lançons ce message à la maudite communauté internationale qui commande des meurtres, qui commande des assassinats. Ils vont assassiner le peuple d'Afrique, mais le peuple d'Afrique naîtra de ses cendres. Vive l'Afrique, vive le peuple haïtien. Et je vais terminer sur ça, mes frères haïtiens. Sachez que, à travers le Sénégal, à travers toute l'Afrique dans son ensemble, nous sommes et nous resterons tous des Jovenel Moïse. Mes chers peuples d'Afrique, mes chers peuples haïtiens, comme l'avait dit Sankara. Donk, jan nou ap swiv li an imaj, ou menm ki sou YouTube, sou Facebook, se endiyasyon pèp senegalè a ki pran lari pou kapab manifeste kòlè yo, fristrasyon yo devan kadav Jovenel Moïse jan l mouri a. On peyi ki te toujou montre li solidè vizavi Ayiti. Dayè, aprè tranbleman tè 12 janvye 2010 la, yo te resevwa plis pase 300 jèn etidyan ayisyen nan diferan inivèsite yo. Donk, lè sa, pa t gen lekòl ann Ayiti, pa t gen inivèsite. Sou inisyativ prezidan Abdoulaye Wade, genyen plis pase 300 Ayisyen ki t ale nan diferan inivèsite nan Senegal. Donk, lè sa a, te gen plizyè jounalis ki te akonpanye yo, mwen menm, Valéry Numa, te gen Yvener ki te fè deplasman. Donk, Senegal ki gen yon istwa a Ayiti. Dayè, yo gen yon kote yo rele Lil Gorée. Lil Gorée, se kote sa, depi w al Senegal, ou oblije al vizite. Se te lye anbakeman esklav yo, kote yo te konn mete yo, antase yo, e moun ki t ap fè komès esklav nan epòk la te konn ale la nan lil Gore pou t al achte esklav pou mennen nan nouvo mond lan, mennen ann Ayiti. Donk, ekstrè a pa bon, li genyen yon pwoblèm sonò, donk nou pa kab fin tande tout rès ekstrè a. Ann eseye avèk Guerrier la. Le Sénégal a accueilli le peuple d'Haïti au tremblement de terre. Nous sommes le même peuple, nous sommes tous des Noirs et nous sommes fiers d'être ce que nous sommes. Mes chers frères, peuple d'Haïti, lançons ce message à la petite communauté internationale qui commande des meurtres, qui commande des assassinats. Ils vont assassiner le peuple d'Afrique, mais le peuple d'Afrique naîtra de ses cendres. Vive l'Afrique, vive le peuple haïtien. Et je vais terminer sur ça, mes frères haïtiens. Sachez que, à travers le Sénégal, à travers toute l'Afrique dans son ensemble, nous sommes et nous resterons tous des Jovenel Moïse. Mes chers peuples d'Afrique, mes chers peuples haïtiens, comme l'avait dit Sankara, l'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait l'illusion sous la condition de suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère. Libérez-vous, cher peuple africain, et la lutte continue. Merci à Mimo pour ces mots d'encouragement et leur participation avec nous à cet hommage. Merci Mimo pour le livre. C'est un écrivain. Si vous voulez vous procurer son livre, n'hésitez pas à le joindre. Nous allons tout de suite écouter Samantina. Pour ceux qui ne connaissent pas Samantina, c'est la secrétaire, enfin, celle qui est toujours au bureau, qui prend les dossiers, qui fait les enregistrements. Tous les samedis, elle est au bureau de la Fondation Muscat John. Est-ce qu'on peut l'applaudir? C'est la star, c'est la star de la Fondation Muscat John. Marie. Nous rappelle comme une évidence que nous sommes finalement bien plus chanceuses, qu'il faut profiter de chaque seconde, de chaque minute ici-bas. De ces hauts de l'histoire universelle, témoin des grands combats de la liberté qui ont inspiré le plus grand nombre. Toi, héritière de Toussaint Louverture et digne fils de Jean-Jacques Dessalines, qui est entré par ta bravoure dans notre histoire, dans l'histoire, dans nos vies et nos cœurs. Nous aurions aimé te parler en chair et en os, et mieux encore t'entendre nous parler et nous entraîner à transformer ton rêve pour Haïti en réalité. Mais nos visages rincés par des larmes intarissables, nous nous adressons à ton âme comme si tu étais près, pour te dire ce que nous ressentons. Porteur d'espoir, porteur du flambeau, valeureux du progrès, star aux yeux de Victor Hugo, profondeur de notre esclavage maquillé, toi qui as battu pour la vie et la liberté, tu as récolté la mort. Toi qui apportais la lumière dans nos lieux comme dans nos esprits et nos consciences. Toi qui ouvrais nos yeux sur nos plaies cachées et qui nous faisais comprendre notre misère, notre esclavage et nos liens mortels. Tu nous as été ravi par les forces des ténèbres et de mort. Toi qui disais, face à la folie politique et intérêts privés qui détruisent la cité, je ne sais pas détruire, je ne sais que bâtir. Tu as été frappé par les forces de destruction. À tes adversaires, tu adressais un « Je vous aime » sincère, mais ta main a été repoussée. Tu as été respecté l'amitié, mais tu as récolté la violence perverse, l'assassinat moral, la haine mortelle. Jojo, tu as été poursuivi, taraudé par les questions de Jean-Jacques Dessalines. Et ceux-là, n'auront-ils rien ? Alors, du pays de Voltaire, nous, cette partie du peuple, naïve, candide, gens simples, nous demandons maintenant que tu es mort. Est-ce qu'il nous faut renoncer à l'optimisme, renoncer à l'espoir ? Tu nous as été ravi, alors qui maintenant va s'intéresser au sang ? Voilà. Donk, Sénégal, peyi Sénégal, mete yon miwa devan nou pou nou gade pwòp vizaj nou. Mwen menm, malandren ki pran lanmò prezidan an pou fè, pou yo fete, m mande yo kòman yo santi yo lè yo gade imaj de Sénégal. Sénégal raple nou, kòm nou pa janm konn listwa nou, Sénégal fè nou konnen, demwazèl sa sot fè nou konnen ke Ayiti se senbòl terre de lumière e ki pote limyè e liberasyon nan anpil lòt peyi e ki kontribye pou fè lòt peyi pran endepandans yo, pran libète yo. Batay Savana, pa egzanp. E li di jodi a, yo rekonpanse Ayiti lè yo de, lè, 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 lè yo sakrifye yon prezidan, tòtire, maltrete nan eta sa a. Donk, se an monè de senj, se an po de chagren yo, yo rekonpanse nou. Ou nou menm ki t ap griyen dan nou, bann esklav de mezon, e ki satisfè, e ki ap jwi lefèt ke prezidan peyi a mouri, peyi nou mouri nan kondisyon l mouri an. A bon, bon nou te fin anraje, nou te bezwen pran palè an pa l vid. An pa l gen 2 semèn vid la, e pou n al pote boure? E pou n al pote boure? Epi sa k pi, osi paradoksal ke sela pwis parèt, sanwont yo, yo pa menm gen sa yo rele yon minimòm nostalji de la jèn, a tout san prezidan anba zong yo, yo fè mete yo nan lis pou yo vin minis, pou yo vin sesi, pou yo vin sela. Sa vle di pou yo gen ni bè a, ni lajan bè a. A, nou t ap ri moun seryezman. Nou t ap ri moun seryezman. Anfen, nou di, nou menm isi a, kòm patriyach, nou di pa gen mache prese. Pa gen ankenn mache prese k ap fèt la. Le temps qu'il faut. Il faut donner du temps au temps. Le temps qu'il faut. Bon, si le fo menm li te ka yon lòt eleksyon vin fèt la, li te pa ka, pa t gen prezidan menm li t ap ankò pi bon. Ou konprann? Chaje, chèche kèk moun la, kore, mete, fè yon komisyon, e kanpe, analize, kòm pou eleksyon an, e pa bagay a la va vit ki pou al fèt, bagay bouyi vide pa ka al fèt la, paske nou gen katye popilè yo, fò nou debleye yo, fòk yon moun kandida ka al, ka al mennen kanpay tout kote, gen anpil lòt defi pou nou relve. Donk, epi n ap kouri tout boulin. Enben, vin, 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 vin kouri non. Dwe wè san sa a, jan asasina sa a fèt lan, se yon asasina franchman, daprè mwen menm ki ka debouche sou anpil lòt bagay ke limanite pa t atann kounye a. Wè, wè Lafrik, kounye a nou pral an Frans. Wi, donk, omaj Senegal la nou sot swiv ansanm la, n ap raple li vini aprè plizyè mesaj senpati plizyè dirijan atravè mond lan te deja adrese a pèp ayisyen an nan okazyon sasinay prezidan Jovenel Moïse. An Frans koulye a, Bob se kote nou gen yon fòt kominote ayisyen ki ap viv lòt bò a. Ayisyen yo, yo mache tou. Se te wikenn nan pou rann yon omaj a prezidan Jovenel Moïse ki mouri asasinen 7 jiyè pase a. Konpatriyòt sa yo te pwofite pou denonse tretman y ap sibi nan peyi kote y ap viv la ki se peyi Lafrans. Ke peyi sa a, se sèl yo menm, ke Desalin te mouri kite l pou yo, enben nou di jodi a nou konnen peyi sa a se te, se te milat, se te nwa ki te goumen pou yo te genyen l, enben jodi a, li pa enpòtan pou yo konprann ke yo ka demake pou kont yo, sa k ann Afrik yo, sa ki toupatou yo, yo gen pa yo nan tè sa a, e se nan rezon sa a, nou menm Pari, nou di jodi a, nou mete pye nou atè, nou menm Pari, nou frape pye nou ankò yon lòt fwa, nou di jistis pou prezidan Jovenel, prezidan Jovenel p ap tonbe pou granmesi, prezidan Jovenel fòk yo ba li vi, e fòk mò sa a kwoke nan gòjèt. Il faut que ça change! Justice! Lè yo lakay nou, y ap travay sou biwo. Alò nou menm, lè nou vin nan. nan peyi etranje, nou vin chèche lavi, nou vin travay, yo ba nou djòb fè menaj, fè netwayaj. Alò yo menm lè yo vin lakay nou. No justice, no peace. On veut que notre famille soit bien. On veut être libre. C'est pas possible ça. On en a. Vwala pou omaj sa nan peyi Lafrans, Paris, wi, kapital peyi Lafrans, se te wikenn nan yon omaj konpatriyòt ki ap viv lòt bò a rann a prezidan Jovenel Moïse. Donk, Lafrans, kote deja te gen yon manifestasyon ki te dewoule, yon manifestasyon de solidarite a prezidan Jovenel Moïse de son vivant. E la, nou sot wè imaj manifestasyon sa, ou mach sa, si w vle, ki dewoule wikenn nan. Mach pou rann omaj, wi, jan nou di li, a prezidan Jovenel Moïse an Ayiti tou, nan Port-de-Paix, nan Trou du Nord. Wi, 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 se te yon sòti vrèman tèt chaje. Moun yo mache, menm jan tou, pou mande jistis. Donk, moun sa yo te abiye an blan. A wi, se sa. Donk, kounye a, Guerrier, nou pral louvri jounal lan, dezyèm paj jounal lan, se rantre èks premyè dam nan, Martine Moïse, nan peyi Dayiti. Wi, premyè dam nan ki rantre wikenn nan, swat samdi nan peyi Dayiti. Men byen avan, n ap raple ke jodi an fè 13 jou depi asasina prezidan Jovenel Moïse lakay li nan Pèleren 5, komin Petyonvil. Kiyès ki finanse asasina chèf leta a? Jiskaprezan, se youn nan kesyon ki poko jwenn repons. Toutfwa, daprè chèf polis peyi Kolonbi an, li deklare se Joseph Felix Badio ki ta bay lòd pou touye prezidan repiblik lan. N ap gen pou n vini avèk deklarasyon l lan toutalè. Men kanta doktè oubyen pastè Christian Emmanuel Sanon, lapolis nasyonal Dayiti prezante li kòm youn nan otè entèlektyèl krim nan. Depi wikenn nan, lapolis ap chèche yon sèten Pierre Joseph Ashcard ki ta enplike nan planifikasyon asasinay prezidan repiblik lan 7 jiyè pase an, alòske genyen manda damne dèyè Joseph Felix Badio, Gilbert Dragon ak Rodolphe Jaar pou enplikasyon prezime yo nan asasina chèf leta peyi an. E n ap raple tou genyen entèdiksyon depa ki mete kont 4 prensipal responsab inite espesyalize ki yo menm chaje pou sekirize lakay oubyen prezidan repiblik lan. N ap pale de Jovenel Moïse. M pa konn si nou wè fim Sonson an. Reyalite n ap viv jodi a, fim Sonson an, e li n ap viv la. Ou wè nan fim Sonson an, menm moun ki te prete chodyè pou al kwit kabrit la, yo pase. Ou wè nan lanmò Jovenel la, jan m wè bagay la prale la, li mèt on moun se dwèt ou te lonje, moutre on moun ki te pèdi wout pou moutre l pou l antre Pèlè 5 lan, ou nan tray. Jan m wè bagay la prale la. Kèlkeswa moun ki manje lajan sa vin tout, m pa konprann ki non m ka bay lajan sa. Lajan sa vin tounen on lajan pongongon, on lajan chango, on lajan madichon. Kèlkeswa jan on moun tranpe nan asasina Jovenel Moïse la, y ap rive sou ou. E nèg ki kache yo, yo p ap, y ap rive nan jou k ap vin la, yo p ap gen lòt chwa. Paske pifò nèg yo ann Ayiti. Sa k Pò Sali, sa k al kache lòt kote. Pifò nèg yo la, nan sèvo yo, yo ann Ayiti. Talè y ap pot tèt yo ale. Ou p ap gen lòt chwa. Ou p ap gen lòt chwa ki pot tèt ou ale. Epi on moun tou k pran kay ou, ki wè, ou wè, ou gran timoun, ou wè avi de rechèch la, ou wè Ti Badjo, ou wè vizay la, ou wè se li w ap plede bay fig anba kabann nan. Ebyen, w al asepte kite Ti Badjo antre anba kabann ou ap manje fig. Ebyen, lè y ap vin pote boure. Y ap pote, nou tout nou enplike nan asasina. Ou konn sa sa vle di lè yo arete w kòm konplis nan asasina yon prezidan an fonksyon? N ap pran bagay serye. Wi, blese pandan atak. E fò nou felisite Raphaël Jaar. Raphaël Jaar fè yon bèl bagay wi. Li mande frè a pou pote tèt li ale san grate tèt. Raphaël Jaar se vye zanmi mwen, donk se yon nèg ki gen yon fran pale, li di frè l ale pote tèt ou ale rapid vit bay lajistis. Se klè. Blese pandan atak kont mari li, Martine Moïse retounen nan peyi an samdi pase akonpanye 2 pitit li yo aprè 10 jou li pase ap resevwa swen nan yon lopital nan eta Florid. Se premye minis demisyonè a Claude Joseph ki t al resevwa li e ki pote ki te pote sou li yon jilè pa bal. N ap pale de Martine Moïse ak tout 2 pitit li yo ki te gen jilè pa bal sou yo ak yon echap nan bwa dwat li, sou kote plizyè ajan sekirite etranje ki te la pou asire sekirite l. Martine Moïse ki ap genyen pou patisipe nan fineray prezidan Jovenel Moïse 23 jiyè k ap vini la nan dezyèm vil peyi an, Kap Ayisyen. Wi, efektivman, se nan Kap Ayisyen, nan nò peyi an, fineray prezidan an pa gen pou chante nan vilaj SOS Okap, menm kote ak papa defen an. Nan sans sa, yon komite pou planifye fineray chèf leta Jovenel Moïse deja fòme pandan wikenn nan. Plis detay ak Donald Germéus depi Kap Ayisyen. Daprè enspektè Harold Jean, se moun nan lokalite a ki ta mete dife sou prezime bandi yo ansanm ak tout ti kay kote yo te rete yo. Li presize popilasyon an ta reyaji konsa aprè lapolis te deplase swit a yon premye boukante kout. Vwala, donk nou twonpe n de son, n ap pale de Donald Germéus, 19 jiyè, Grégory, ki li menm ta pral pale nou de planifikasyon ki ap fèt pou fineray prezidan Jovenel Moïse, 23 jiyè k ap vini la. Donk, Grégory k ap chèche pou nou ekstrè sonò sa a, kote gen yon komite ki fòme nan dezyèm vil peyi an pou, antouka, kapab planifye fineray sila a. Donk, komite sa ki gen ladan l 18 moun, gen ladan li reprezantan divès asosyasyon, enstitisyon ki ta dwe travay nan tèt kole ak komite nasyonal lan pou rann yon omaj byen merite ak prezidan repiblik lan. N ap pale de Jovenel Moïse. Nan menm lide sa, otorite yo pandan yon konsèy teknik depatmantal espesyal vandredi pase an, enben, kote yo anonse divès aktivite yo deside reyalize, tankou mach ak flanbo, veye ak mès patriyotik pou salye memwa defen Jovenel Moïse. N ap vini toutalè avèk deklarasyon oubyen avèk sirkwi Donald Germéus, korespondan nou nan Kap Ayisyen. N ap retounen sou gwo mach ki dewoule wikenn nan nan kapital peyi Lafrans, Pari, pou rann omaj a prezidan Jovenel Moïse ki mouri sasinen 7 jiyè pase a, alòske kèk jou avan, yon selil priyè te mete sou pye nan lakou lopital kote Martine Moïse t ap resevwa swen Ozetazini, kote plizyè mach te òganize pou mande chanjman ann Ayiti. Se te nan mwa pase yo, sèten òganizasyon nan dyaspora a te swete ou swete Ayisyen k ap viv lòt bò dlo yo jwe yon wòl nan tranzisyon k ap planifye ann Ayiti a. Martine Philippe, responsab Vwa Ayisyen k ap viv lòt bò dlo yo, bonjou. Ou fè pati jisteman moun ki te mache nan Washington ak nan New York pou te mande chanjman ann Ayiti. Ou te atann chanjman sa a t ap fèt atravè disparisyon fizik Jovenel Moïse. Bonjou. Bonjou Pierre Renel, se Sabine Philippe, pa Martine Philippe. Donk se Sabine Philippe. Ok, donk m te dwe fè. Mwen salye w, mwen salye tout Ayiti, m salye tout oditè e oditris yo k ap koute atravè lemond e nou remèsye w ke w te akòde nou espas sa a maten an pou nou fè yon ti pale. Donk pou nou fè yon ti pale, nou sot gade anpil de twa imaj ke se an Frans, ke se lòt kote, genyen de mach, gen de seremoni pou rann omaj a prezidan Jovenel Moïse. Nou menm o nivo de òganizasyon nou genyen Ozetazini, nou sitou enterese a aske nou patisipe nan gouvènman tranzisyon an an Ayiti. Men jist avan, sasinay Jovenel Moïse di nou kisa? Bon, e jan nou te eksprime l a plizyè repriz, nou te trè pene, atriste e sitou choke pa asasina sa a ki te fèt sou premye sitwayen peyi a. Byenke nou te kanpe anfas pratik politik avèk sistèm lan, nou pa te janm espere ke on akt osi odye ta pral rive nan peyi a. Donk, nou deplore sa, nou kondane li e nou toujou di ke fòk tout pwosedi mete an plas, non sèlman pou yo jwenn otè krim sa a, men nou menm Ayisyen, fò nou asire ke on souflèt konsa pa janm rive ankò dan istwa peyi nou. Donk, se pou yo mennen tout moun ki te responsab nan lajistis pou on bagay konsa pa jamè ankò repete an Ayiti. Jodi a, ann Ayiti, deba se sitou sou kijan aprè Jovenel Moïse lan li prale fèt. E gen de moun ki panse ke se moman plis ke jamè pou nou ta pati sou de nouvèl baz. Nou menm, nan dyaspora e ki dayè te alabaz yon ansanm de mouvman ki t ap mande depa Jovenel Moïse ann Ayiti, nou vle patisipe nan tranzisyon e se pou sa n t ap fè mouvman sa yo avan sa, non? C'est exact. Donk, òganizasyon Vwala avèk Haïti Brigade, avèk yon pakèt lòt òganizasyon ki te òganize mach, non sèlman Washington, men osi New York, nou t ap reklame dwa nou pou nou kapab patisipe nan desizyon k ap pran dorenavan nan peyi a. E m ap di yo trè klèman, pa gen anyen k ap fèt byen ann Ayiti san patisipasyon dyaspora a. Nou deside pou nou egzèse dwa sivik nou avèk dwa politik nou kòm pitit peyi a nan afè entèn peyi a. Nou vle reklame de ministè, nou vle gen yon laj patisipasyon nan gouvènans peyi a. Lè fini, nou vle asire nou ke bagay yo pwal fè diferaman. Se opòtinite le pli, kòm si m ta di w, se yon bagay ki vin tonbe la a pou dyaspora gen opòtinite pou yo vrèman enplike yo nan les affaires de notre pays. Se pa premyè fwa dyaspora a patisipe nan yon tranzisyon. Nou sonje Gérard Latortue kòm premye minis, sa pa t pote de gwo chanjman pase sa. Donk, pou kisa jodi a oubyen a kisa yon enplikasyon dyaspora nan tranzisyon ki pral fèt ann Ayiti an pral ede a yon chanjman? Bon, fòk nou fè atansyon. Gen dyaspora e dyaspora. Lè w ap gade yon echantiyon de moun ke yo te voye dans le passé, yo pa t vrèman reprezantatif de la diaspora. Ok? Fòk ou fè atansyon. Si w ap pran yon seri de moun ki pa vrèman pwize de sistèm estriktire dans lesquels yo te evolye, dans lesquels yo te travay, pou yo tire les meilleures façons, les meilleures pratiques pou vin enstore l nan peyi a. Lè fini, si w ap gade yon seri de moun ke yo chwazi ki pa gen karaktè e moral e apwopriye, de moun ki gen de konpòteman odieux, douteux, ke repitasyon yo te toujou lese a dezire, de moun ki gen ti tèt fèb ke yo ka manipile, de moun ki vrèman e se pa enterè peyi a ki mete kòm priyorite, enben fòk nou fè atansyon. Se pa jan de moun sa yo ke nou ye, nou menm. Se pa jan de moun sa yo. E n ap bezwen la pou n kapab fè diferans sa w di a, pou n ka konnen le vrai du faux. E moun serye, moun onèt nan dyaspora, èske n gen yon aparèy pou n poze, pou n konn sa k pa onèt avèk sa k onèt yo? Nou menm nou rive fè travay sa a fasilman? Wi, nou rive fè travay sa a fasilman paske ou konnen nan tout peyi ki avanse, gen des structures en place ki ka di w kiyès ki kiyès, ou ka revwa dosye tout moun, ou ka gade eksperyans ak konpetans moun, pa gen sekrè nan bagay sa yo. Pa gen sekrè ditou. Donk, w ap pran on pwo. Non, yo ta dwe rele rapid vit nan dyaspora pou n pa pèdi twòp tan. Paske nèg yo ap niche pwent kreyon yo la e lis k ap fèt. Ban nou 6 grenn moun onèt, serye, konpetan ke n ap bezwen. Bon, ban m di w, m pa m pa pral. Pa menm ban nou anpil. M pa, wi, m pa pral fè. Pou n pa plede tonbe nan erè. Paske ou konnen yo. E pou magouyè yo pa pote boure sou nou. Wi, nou konnen yo. Men nou pa pral kounye a nan radyo a fè de sengilarite, nou pa pral bay yo, ok, paske Ayisyen gon mòd, depi yo gon moun k ap fè yon bagay serye, enben sa k enterese yo se sal repitasyon moun nan, se di de fo bagay, de zistwa ki pa kanpe sou anyen. Men pou nou reprann, pou nou, Se sa, pou bare l la wout. Nou pa pretann ke se dyaspora a ki gen tout solisyon peyi a, men ansanm de eksperyans de moun sa yo, de, kòm si m ta di w, non sèlman eksperyans yo, men repitasyon yo, renome yo, se bagay sa a ki pral jwe yon pwa fò dan la balans. Donk se pou moun fè atansyon, lè y ap voye moun ba nou oubyen lè moun ann Ayiti, menm si y ap chwazi moun yo, fòk ou asire w ke moun sa yo pa t fè ankenn pati de sistèm k ap kraze peyi a, lè fini repitasyon yo sipoze entak. Les valeurs morales se yon bagay ki trè enpòtan. Lefètke w ap di, o wi, fòk gen bon sètifika vi e mès, bagay sa yo pa ase. Fòk kounye a Ayisyen asire yo ke nivo kritè de elijibilite avèk kalifikasyon moun ki pou rete o timon de peyi sa a, fòk sistèm sa yo elve. Ou pa kab oke, ou on moun la ka vini ou pa fouye, lè fini on moun ki pa gen ankenn eksperyans, on moun ke w konnen se betiz y ap di oubyen yo pa t janm fè anyen serye avèk vi yo, enben fòk Ayisyen kounye an ranmase dinite yo a fyète yo pou yo wè ke moun k ap reprezante yo, c'est ce qu'il faut. Lè w ap gade bilan peyi a, w ap gade figi peyi a jodi a, nou menm nan dyaspora a, nou fache. Paske se pa sa nou vle peyi nou reprezante deyò a. Se pa sa nou ta renmen ke fyète nou asosye avèk li. Se fatra, se goumen, se rache pit, se moun ki nan grangou, lamizè, kounye a banditism. Non, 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 non. Mwen menm pèsonèlman, mwen kite peyi a depi 35 an. Se pa sa m te kite, se pa sa m te espere wè jodi a an 2021. Ok fok kounye a ayisyen ranmase fyète yo e se dyaspora a map diw sa dyaspora a ki pou vin fon grann diferans nan peyi sa a jodi a pou nou vin ranmase figi ayiti avèk konsekan moun ayiti ki konsekan genyen toujou an ayiti ki konsekan ki onèt ki pwòp ki konpetan ki konpretan men kounye a se lè dè pwofesyonèl se lè dè teknokrat se lè dè jan pwòp des gens honnêtes, des gens qui aiment leur pays, nou konprann, k ap vin mete talan yo e eksperyans yo au service de notre patrie. Nou pa vin chèche, se bay nou vin bay. Ki enpak, daprè ou menm, Madam Philippe, asasina, jan yo sakrifye prezidan an lakay li nan Pèleren 5, genyen sou dyaspora ayisyèn nan an tè etranjè patou, e li gon e li pa gen enpak sou nou? Kijan yo konsidere nou kounye a lè sa yo? Bon, ban m di w, nan kesyon de lamò, ou konnen tout moun toujou fè yon rekil. Evidaman, tout moun dan atravè lemonn choke jiskaprezan, kèlkeswa jan yo te pa t renmen pratik on moun, se on èt imen moun nan ye avan tou. Dakò? Donk nou menm kòm èt imen, nou resanti asasina sa a kòmsi se on bagay pèsonèl paske si on si w ap pran on kout manchèt, on kout ach, y ap krible w de bal, nou kapab resanti doulè a kòm Ayisyen nou menm, menm si se pa nou, oubyen kòm imen plito, menm si se pa nou sa rive, men sa ta ka rive manman w, papa w, pitit ou. Donk nou tout Nou tout ka resanti pèn avèk doulè ke non sèlman fanmi moun nan ap eksperimante, men osi ke moun nan te soufri lè l t ap resevwa e jan de abi sa a, de tòti sa yo. Donk, kò. Konpòtman moun ki te nan menm kan avèk ou, ki te gen menm revandikasyon avè w yè, e jounen jodi an, y ap rejwi, y ap bwè sou kadav sakrifye prezidan de la repiblik la. Ki jan w konprann moun sa yo? Si on moun ap fè on seri de bagay de ce genre devan lamò, eben, sa m ap di yo se trè domaj, se pou yo ta chita sou ban refleksyon yo, paske tout moun pral mouri evantyèlman. Ke w mouri asasine, ke w mouri nan aksidan machin, ke w mouri de yon mò natirèl, c'est un passage obligé. Donk on moun pa sipoze rejwi lanmò moun, patikilyèman lè l rive nan yon sikonstans parèy. Donk, se lapriyè pou n lapriyè pou moun sa yo, pou n asire nou ke on jou, ya kab jwenn konsyans yo pou yo kapab reyalize ke ensilt sa a ke yo fè patikilyèman an Ayiti an, ou gen de mèsenè ke yo di ki vini, si se le ka, se yon ensilt, ou pa kab lakay ou, yon peyi souveren, lib, endepandan, pou dè etranje ap vin pèpetre dè zak parèy dan un peyi. Donk, si gen moun k ap rejwi, Eben, m ap di moun sa yo, se yon pakèt lach, se yon pakèt sankonsyans, se yon pakèt moun ki pa gen moralite, ki kab mete yo dan yon sitiyasyon kote y ap rejwi, yo kontan. Pa gen bagay la pou moun rejwi. Se yon bann sankonsyans. Se sa. N ap fini avèk.